Sa ye la li menm? On ti mango wi. Kijan kòman mango a? Mango lè li poko matirite a vle di lè ke konsa. Matirite a vle di kisa li poko kisa? Li poko arive pou li mi. A vle di li poko bon? Pou li mi, apèn li kale. Oh, sa se yon mango vèt li ye? Wi, li poko bon menm, e ti grenn nan mele. Tankou, ok, ou pran mango vèt ki poko menm bagay, kisa w fè avè l? Kisa w met ladan l? Kijan w fè, kijan w fè l? Ou konn Ayisyen renmen kolonmi. M fann li, m rache l, epi mete sèl ladan l. Epi maten m fè la, timoun yo pran kèk moso, men malgre sa yo di vant yo fè yo mal paske se yon asid li ye. Kounye a la. Tankou on mango vèt w annik pran. Paske sa pa yon bon mango, se yon mango ki wòwòt ki poko menm bon non. Wi, e pa yon bon mango non, vye mango zabriko yo li konsa. Epi kounye a mwen menm bon, li la fè pete fyèl timoun, li pa fè li pran li, li vin avè l, lè m wè sa m tèlman kontan. Li rache l, m mete sèl, m mete dlo. M di la, Pa gen sèl ladan l? Wi. Kounye a menm kote a, lè li vin goute, li fè vant li fè l mal. M di, kòm e ti katriyèm nan fòme, respè figi nou. M di, ou konnen ka ba w vant fè mal, pa kò kouri sou li non, kite sèl la rantre ladan l. Chak lè yo pran grangou a pran yo vrèman, yo pran ti moso, men li pa bon. Lè m di nou m ap pase yon move sitiyasyon, m ap pase mizè avèk timoun gen lontan. Papa yo mouri, papa Diana mouri depi 2020 m ap pase mizè mezanmi a nos jours. A nos jours m ap pase mizè. Men, sa w di a tankou li yon li prèske pa fè sans. Kijan yon mango vèt ou pran ou mete dlo sèl ladan l? Li pa fè sans non. Wi, ou ka manje wi, depi gen sèl ou gou. E lè timoun nan pral lekòl. Li te konn ale lekòl, li pa ka ale lekòl ankò. Epi se grenn disèl m ap pran, mete anba lang li. Lè l ap dòmi, manman m grangou, kòman n ap dòmi manman? M di men pran de ti moso mang nan pitan. Mi di manman m manje twòp e fè vant mwen fè m mal. M di men pitan m cheri, yon jou Bondye ap delivre nou. Se pou sa m ap bat avè nou. Talè. On ti vire. Nou mete nou lwen. Fò tande, vire, vire konsa. E se ou menm ki pi gran? Ok. E fon ti avanse. Men kijan ou manje tankou fon ti, ou mèt vin, ou mèt kanpe, ou mèt vin, ou mèt annik kanpe paske. E kijan ou ka di m tankou nou manje mango, jan m wè mango a vèt la, konsa nou manje l? Sa pou gade. Nou manje ak disèl paske manman m pa gen. Gade, sa pou gade lè w pale. Nou manje ak disèl, se li nou gen, nou pa gen lòt dèfwa. Gade sa lè w pale, fò w gade sa lè w pale. Dèfwa n ap veye lè moun fin manje jit anbwate pou nou pran e pou nou manje, paske manman pa gen fanmi abandone nou, papa nou mouri. Manman m pa genyen, dèfwa nou menm nou dòmi grangou ak matant m ki nan ti kay sa yo ban nou la dòmi. Se la nou ka rete, se ladann nou rete. Dèfwa nou konn rale 4 jou, 5 jou nou pa manje. Fanmi pa ban nou, nou te konn ale lekòl, nou pa ale lekòl ankò. Sa fè nou vin rete, nou rete chita la, n ap gade. Menm yon bon rad nou pa gen sou nou, menm yon sandal nou pa ka mete nan pye nou. Fanmi jis abandone nou, nou pa gen moun k ap okipe nou menm aprè manman. Chak jou n ap prale nan montay. Waw. Se ki laj ou genyen? 12. Fò ti pale fò, ki laj ou genyen? 12. Èske ou ka esplike nou tankou kijan sa tris pou ou, kijan sa difisil pou ou? Manman m te konn dòmi nan mòn nan. Aprè yon fi ki t ap pase, li di manman m li pa ka kite nou demwazèl dòmi nan lari paske li gen pitit tou. Konsa li pran nou, li mete nou la. Mwen menm ak matant mwen, ak manman m, ak sa, ak gran sè m nan ki fè nou la. Kounye a la, lè moun je, nou konn ale nan mache a, n ap pase, moun rele nou, yo ban nou ti manje. Ou gen moun ke n ap pase nan mache a? Wi. Ou mèt pale, kisa w genyen? Kounye a lè yo ban nou ti manje, nou vin pote pou manman. Kisa w di? E kisa? Yo konn ban nou ti manje, nou vin pote pou manman m ak tante. De kisa? Ti manje, nou vin pote pou manman m ak tati m. Kisa k w ap kriye? Sa vle di bagay yo difisil pou nou anpil? Wi. Kouman w santi w wè tankou w ap dòmi grangou? Li pa bon. Li pa bon. Li pa bon lè w ap dòmi grangou? Wi. Manman w di nou konn fè plizyè jou nou pa manje? Nou konn fè 4 jou, 5 jou nou pa janm manje. N ale lekòl grangou, nou vin lekòl grangou. Lè n ale lekòl nou pa gen lajan pou nou manje. Gen timoun k ap fè nou kado. dwe nan lekòl la. Timoun k ap fè nou kado. Men lè papa w te la, sa te konsa? Non. Lè li te Sendomeng, li te konn voye lajan pou nou. Men la, lè l vin mouri a, kounye a la, nou pa. Li pa ka voye ankò. Kounye a, mwen menm m pa gen pi fè, li di li pa gen pi fè. Fi a mete nou deyò, l ap chache yon ti ladòmi pou mete nou dòmi. Nou te mete nou deyò? Wi. E kote nou ye la, nou dòmi vre? Non. Kijan sa ye pou nou? Ya. Li pa bon? Non. Men dam nan. Rezon ki fè w wè dam sa yo rete yon ti jan dousman an la a, se paske yè nou te ede l bay ti kòb, li manje, e tankou m ta di w plis li manje, se plis ou kapab wè sans lan kòman, sans li kòmanse ap vin sou li. Paske l t ap pale, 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 tankou m ta di w tèt li prèske fin ale. Men sè a ki paralize. Men de bèl piti moun yo ki pa ka ale lekòl. Se yon moun ki pran nan lari ki di l ap ba li. Men kote dam nan rete. Ban m montre w. Men kote yo rete. E pi gwo bagay ou ka fè pou nou se pataje. Men kote yo rete. Dam nan di m konsa ke jwenn yon chanm kay li di m li pa janm sa, li pa kwè sa ka fèt. M di wi moun yo ka fè l. Li di si l pa t fèt yè l pa ka fèt. Li jwenn yon kabann pou l dòmi, li di kon a ke sa p ap janm ka fèt. M di l ap fèt wi, li di non. Li pa kwè pou li men Bondye t ap janm kite yon bagay pase konsa. M di non se pitit Bondye w ye. Enbyen NBS men kote moun yo rete. Men. M poko janm santi nou ede yon moun Junior ki merite pou l gen yon chanm kay. Ou konn wè nou bay, nou ede plizyè moun paske dam nan santi ke li twò ba. Moun pap janm ede l pou l gen yon chanm, pou l anfèmen yon chanm kay. M di madam pa pale konsa. W ap gade pou wè. Men. Wè, gade, se la tèt dam nan ye. Men, lè l kouche, men kote tèt li ye. Men kote tèt li ye. Men. Ok? Men. Men, men kote tèt li ye, men. Men. Men tòl la. Men. Men. Se yon moun wi. Ki gen yon chanm kay moun nan di l konsa ke l pase l la. Men. Men kote dam nan rete. Men dam nan, si m montre w foto l la dam sa lè l te gwo, w ap sezi men. Men kote yo dòmi. Men. Men kote yo dòmi. Wè la, m pa ka antre non paske ban m montre w yon bagay. Ou wè figi m? Men tòl la. Ou wè? Si m kanpe nèt, ou wè men tòl la. Sa vle di ou p ap wè m. Sa vle di wè se bese m bese konsa pou m antre nan kay la. Oke? An nou gade pou nou wè. Men kote. Men kote moun yo dòmi. Al bouche sa pou mwen, al bouche sa pou mwen. Men kote. Bouche sa pou mwen. Nou mèt antre, nou mèt antre anndan. Nou mèt antre medam. Men. Enhen wi. Wè li si m bagay l ap blese men. Wi. Men ni. Ok. Wè la gade jan bagay sa manke blese m wè. Sa manke blese m. Atansyon wè. Si m antre la NBS men. Wè si m antre la, ban m moutre w. M p ap ka, m p ap ka, m p ap, wè. Wè. M pa fouti kanpe. Wè. Ban m eseye kanpe wè. M pa ka kanpe. Wè. M pa ka kanpe. Gade pou wè. Men ni. Men kote. Dam nan. Li menm avèk timoun yo. Men ni. Timoun yo dòmi sou kabann nan. Dam nan li menm li dòmi atè a. Ok, li met tèt li la. Men tou a la. Ok. Ou di konsa ke avanse. An tire wè sa. Vin tire wè sa mwen. On nèg tire wè sa mwen. Lè w tande m kouche la, m met tèt mwen la, epi ou konnen nan fredi nou ye. Fredi vin ap anpire sou nou lavanple. Epi lè fini ankò pou foumi tout lannwit ap rantre nan très cheve nou. Tout lannwit mwen ake kokobe a kouche la wi. Timoun yo menm kouche sou zo bwa kabann nan la. Tout lannwit mwen menm se chita m chita, paske m pa ka dòmi. Bèt ap mode mwen, mayi grenn nan tèt mwen. Lè fini fòm ankò gwo nich foumi, ou konnen lè ou jwenn tè, ou jwenn frechè, pi y ap remoute nan pye poto sa. Monchè, anfen, anfen. Kounye a la, lè w tande, gen de jou, m santi m awoz tabwa dekouraj, m konn leve granm maten, m mete kò m chita deyò a la, vye djakèt mwen sou mwen, paske m pè fredi. Epi bon, se sa k fè m vin anile konsa, m vin piti konsa. M vin ap pase mizè, m ap bat grangou, timoun pa ka al lekòl nan ankò, depi papa timoun nan fin mouri, ou pa ka jwenn yon bon rezilta. Bon mwen tèlman Bondye voye gwoup sa vin delivre m, m toujou di e pa vre. M wè sa s on mirak. Premye mirak m wè depi m konnen m ap priye, premye mirak m wè wi. Ok. Depi w ap priye, se premye, depi w ap priye, se premye mirak. Premye mirak m wè, paske tout tan yo konn di konsa, Jezi ap vini anvan lontan, kenbe sa w gen nan men w. Yè swa, m tèlman kontan paske m kouche, m wè timoun yo pa manje ti mango a, yo te gentan manje, li ba yon vant fè mal, epi kounye a apre gwoup la fin vini, n ap pale la, epi kounye a, gwoup la tonbe achte manje ba timoun yo, achte brevaj. Mezanmi, m pa konn depi kilè timoun sa yo bwè yon kola. M pa konn si yo jwenn yon ti rès petèt nan sou tab restoran yo kote moun fin manje a. Ou ka trape yo bwè ti gout, ti manje yo, rès manje yo anbwate yo vin avè yo la. Men timoun yo, ou di kwa ki pafwa ou konn al kote moun ap pran bagay manje pou pran rès manje. Esplike nou kijan ou konn fè sa. N ap veye lè moun fin manje pou nou pase nou pran rès la, nou vin ake la pou n ba manman manje. Dèfwa tou, moun yo konn ap di, retire kò w la, ou pa janm p ap vini la, retire kò w la, y ap kouri dèyè do m nan mache a. Menm rad pou manman m lave pafwa, se n ap veye lè moun fin lave epi ban nou dlo savon an pou manman m fwote rad pou nou. Menm rad pou manman w lave, se konsa nou fè l? Pou nou veye lè moun fin lave, nou pran dlo savon an pou nou lave rad yo. Mezanmi, manman m nan mizè, papa m mouri, nou pa ka al lekòl, fanmi vire nou, fanmi abandone nou. Nou pa gen pèsòn, mwen menm manman m, sè m nan avèk matant mwen k ap dòmi la. Lè lapli fredi, n ap bat mizè. A vle di nou pa nòmal menm, n ap prale 3 jou, 4 jou nou pa ka manje. Nou nan mizè, zo kabann n ap pèze zo nou. E, waw. Mezanmi, e nou di Bernardine Boss ki te pral lage yon bagay sou Cash App la. Si w te lage l nou t ap kontan. E poukisa w di konsa ke, e poukisa w di yon chanm p ap janm ka anfème pou ou, ou pa ka sòti la? Paske ou santi ke sa p ap janm fèt pou ou. Sa k fè w di sa? Bon, sa ki fè m di sa, paske mwen m gen twò lontan m ap soufri anpil. M gen twò lontan. Menm kounye a w ap pale ou gen ti souri sou lèv ou. Oh, bon, depi yè swa, m kouche m santi m kouche an jwa, sa k fè sa, paske mwen m gen konbyen de tan, timoun sa yo poko manje yon manje ki pou satisfè yo. Se ti diri blanch, gen defwa se yon demi gode diri pou m mete la pou yo, kit pou yo. Pou nou kat la, m ka di w, mwen menm, tristès fè m pa manje, sa fè m piti konsa. Epi yè swa pou mwen timoun yo kouche vant plen, y ap manje vyann, manje bon legim, gwo chasè dlo vin jwenn yo la, epi lè fini ankò pou y ap bwè gwo ji sa. Monchè, m felisite gwoup la, e m felisite moun k ap tande m yo. M felisite, kòmsi m ka di w, m felisite depi se pèp an ayisyen parèy mwen ke yon blan k ap tande m, paske m wè sa se yon glwa. Non, pa gen blan. Tout se bon ayisyen, pa gen blan ladan yo. Sa se yon glwa, sa se yon glwa, paske m kontan lè yon ayisyen resevwa, tande yon bib de ayisyen parèy li konsa. E ou p ap janm pèdi batay, w ap toujou gen batay la, paske Bondye ap toujou montre w kisa pou fè nan sa w ap fè a, Bondye ap pase nan ou. Paske pou n ta gade, gade w sa pou n ap kouche, eskize pitit mwen, eskize m egri wi, anwo sa pou n ap kouche, n ap gen, nou gen 4 an depi mesye a fin mouri nan men m, etan Sendomeng nan aksidan imigrasyon, men li pou n ap pase mizè sa a. Ou mèt vire isi a wi bòs mwen. Ou mèt vire kounye a la n ap pase mizè, men vye sak m mete. Gen de jou lè m wè m pa ka chita la, m oblije m apiye m la konsa. Bon, men la, la gon on nich bèt. La gon nich bèt tou. On nich bèt de marigwen k ap soti la mini pye nan pwen lantirè, sa se on lantirè ye, nan pwen rakèt ki la. Epi y ap monte sou nou. Aswè, mwen k ap veye tout lannwit, m ap limen ti balèn. Gen de lè ti balèn nan pa ka rete limen jou. Se 7 dola on ti balèn fè, mesye, m pa ka achte de. M ap tiye vye bèt nan tout kwen yo la. Lè m di w m nan mizè, timoun yo nan mizè. Timoun ap veye lè moun fin manje, ke pou y ap ranmase ti kal bagay nan anbrate ke m pa t janm konn pase konsa, se on gwo moun ki ye. jis sa vin. Montre moun yo tankou jan w te gwo. Nou pa bezwen bagay, wè li, wè li, wè jan kò l lage. Bon, men tout pann mwen desann, li vin fè blad. Bon, sa k fè ti vant mwen fè on ti soti konsa, se ti manje a. M vin maten, m tounen, m achte Robiso, m gen kòb, mwen, kòb ya sa mesye. M tèlman kontan, m priye ak kouraj. M vin santi m pa dòmi menm tèlman m ap priye. M bwè Robiso maten an, yè swa m bwè brevaj, lè fin timoun yo, chak timoun yo yon brevaj ankò. Epi m santi m felisite Bondye e m felisite gwoup ayisyen an nou anpil. Monchè, m di se pou Bondye beni e frè Mackenson, ke pi toujou kontinye batay avèk mechan. M konnen mechan p ap dakò menm lè yo atravè sa w ap fèt, paske mechan li toutan ke menm si w ayisyen parèy ou, li ta vle w rete nan eta w ye a, nan eta w ap viv la, paske gen defwa timoun yo konn ap pase deyò a la, pou yo ba yon ti manje, kou de twa jou, y ap pale ak timoun yo, o se chodyè w konn vin foubi lakay mwen, paske vye veso konn vin lave wi, an ki konn trape manje w atrape ankò, y ap fè timoun yo malonèt, epi sa pa rete m byen, m ap depafini, m ap mete sa nan tèt mwen, m ap panse a lavi a, m di bon Jezi, kote yon delivrans ta va soti, malgre frè Mackenson di konsa la vre, mete m nan kay, bon jis kounye a m pa janm panse sa se vre paske de kote m ye, m poko janm kwè. Ou poko janm kwè. Non, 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 men m panse ke se rezon sa nou fè lòt live la la, ou wè depi Bondye ka fè l, ou wè demen si Dye ve, ou ka wè demen si Dye ve la, ou gade ou wè w sou yon bèl kabann wi. Bondye konnen, Bondye konnen, Bondye. Sou kouman, menm si l poko fèt. Imajine w, ou t ap ri nèt, ou ta wè demen si Dye ve, ou nou wè nou sou yon bèl kabann, hein? Mezanmi gade kòman y ap souri yè, yo pa t. Ou t ap kontan wi. Kouman w t ap santi w si w ta wè demen si Dye ve ou jwenn yon bèl kabann w ap dòmi? M t ap santi m fyè, m t ap sispann pran imilyasyon. Ou t ap kisa? M t ap sispann pran imilyasyon nan men moun. Ou t ap sispann pran imilyasyon nan men moun. E aktyèlman la a, ankò nou di NBS, chak moun ki la, ede nou pataje live la. Nou avèk yon moun la, malgre nou chita, pandan m chita gade m ap manyen. E pran dam nan vire l la pou mwen. Pran dam, lòt dam nan, fè l vin avanse l, prent lan konsa devan l fè l vin la nèt. E mezanmi, nou lakay fanmi sa, e dam sa ki vrèman ap soufri. Tout moun ki la, pataje l, lage l nan gwoup pou nou silvouplè. E nou gade pou nou wè moun sa yo menm yo san sekou. E yo san sekou. Sosyete a voye yo jete. Sa w ap gade atè a NBS, padon si w wè pye nou sou li, se la dam nan li menm li dòmi. Li menm li son paralize, fon ti avanse nèt. Atansyon, atansyon avèk tòl la wi, atansyon avèk tòl la. Mesye leve non. Ti, oh. E NBS, kounya moun w ap gade a la, ankò, sonje nou di w dam nan gen pwoblèm, se li menm avèk 2 pitit li. Li gen yon sè li ki paralize. Men sè a ki paralize a, li di konsa ke li p ap janm, e li pa vle kite sè l la, abandone sè l la. E sè a li menm li paralize NBS w ap gade, sè a ap soufri tou li menm. Ok, sè a, talè a pou nou leve l, pou nou mete l atè, sè a anmwe l ap rele, l ap rele woy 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 woy, pran sa, bay sa mwen. Woy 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 woy, mete sa anlè mwen mesye. L ap rele woy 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 tèlman kò l ap fè l mal. E n ap mande sè a, tankou fon ti pale avèk nou, e kijan bagay la ye pou ou, paske lè nou imajine nou wè, imajine w se atè a la w dòmi, gade gon tou la, kabann nan pa gen anyen sou li, ok, egal, fon ti esplike moun yo, ou konprann, fon ti esplike moun yo. Frè m ak sè m yo, m ap di nou bonswa, kòman nou ye? M salye nou nan non Jezi. Pou mwen menm bagay yo pa bon menm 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 menm. Jan m ap soufri ak soufrans, imilyasyon. Se sè m nan m pa gen pye, se yon kokobe m ye. M gen yon sè m la ke 2 timoun. Se yo k pou chèche lavi pou yo ban m. Si timoun yo pa soti pou y ay mande pou yo pote yon ti bagay pou mwen, m pa ka jwenn anyen. M pa ka mache, m pa gen pye. Nou pa gen fanmi k ap ede nou. Nan soufrans, m ap mande nou silvouplè, antre nan konsyans. Antre, pale, mande Bondye fòs, kouraj pou nou wè si n a fè yon bagay pou mwen avèk sè m ak timoun yo, ki ta ka retire nou nan sitiyasyon ke nou ye, jan n ap viv. Paske n ap mal viv, nou pa dòmi byen.